Monchè, gen yon lè, gon ti dam m te renmen ansanm avè l. Men nou te yon ti jan piti. Kounye a la, chak jou lekòl lage, l al retire rad sou li, epi vin lakay la, n ap fè ti jwèt, fè ti lanmou, bagay sa yo. Mwen menm ki gon gran frè m, ki se yon mafya, chak misye vin lakay la, misye wè mwen avèk ti dam lan, nou chita ansanm, n ap fè ti pale, ti lanmou, bagay sa yo. Men alepòk, èske nou te konnen lanmou n ap fè? Wi, nou te konnen. N ap bo, bouch kole fè anpil tan. Men nou te konnen rele lanmou wi. Wi, lanmou. Kounye a la, lè misye vin plizyè fwa lakay la, li wè nou toujou ap fè ti lanmou. On lè misye vini, men misye, depi misye vin lakay la, m toujou avè l. Toujou avè l, lè l vini nou sòti, apre, avan misye ale. Misye mande m konsa, chak jou ti dam sa vin la, ou pa janm antre anndan avè l? M di non, m pa antre anndan avè l. Li di, ou pa konnen pou fè ti bagay avè l? M di non, sèlman bo m konnen. Ah, lè epòk sa, lè w fè ti lanmou sa vre, men ou pa gon entansyon ki di, kòmsi. Monchè, bon m di w baz, m anvi fè bagay la, men. Ou pè. M te yon ti jan timid tou. E sèl bo a ki te pi fasil. Baz, nan epòk lontan lè moun timoun piti, nan jan w ap di a, m sonje nan mwen nan epòk lè m konn ap fè lago. W ap fè lago a timoun nan, lè nou rive, nou antre anba pay mango, pay zaboka, andeyò. Epi nou kouche yonn sou lòt baz. Epi ti bagay yo rèd, men ou pa gon entansyon vre, non. Ou pa gon lide vre pou ta di w ap fè yon bagay. Wi, ou konn sa k pi fòkè a? Misye antanke mafya, ou konn misye di m? Misye di m konsa, bro, ok, men sa pou fè. Wè lè l vini, pwochèn fwa, pran, antre anndan avè l. Kounye a la, kòmanse bo avè l epi retire rad sou li. Fè l ouvè pye l, epi fouye ti grenn ou. Non, depi w fouye. Swa sa on mafya di m kay, m di, ah, e sa m fè? M di, ok. Lè l vini, m ap fè sa. Wi, nan epòk sa, wè, nan epòk sa, menm si w wè timoun nan ti piti baz. Wè depi w fè sa? Ay, non. Sitou depi ti fi li. Wè depi w fè sa, depi w gentan wè ou rive nan pozisyon sa avè w pase pye sou li. Gen dèfwa se menm jan ou menm ou pè di l sa, li menm kòm e fi li konnen e fi li, menm si e fi moun nan timoun piti. Gen bagay li pè di w tou. Ou konprann? Pandansetan ou menm, ou menm ou santi w ta fè bagay la, ou menm ou pè akòz de yon kesyon de bagay kadejak, ou pè sa tou. Men, moun nan santi, ta santi kilè ou ta di, ou ta di w ap pase pye wi. E m sonje sa men, e ri m ri men, ri m ri. Non, bagay sa monchè, bagay sa ekselan men. Misye mafya, olye misye ta di, monchè ret lekòl pito, ki bagay nou, ou nan fè ti dezòd. Gen anpil fwa lè yon nèg ap imajine ansyen vi yo, lè w konn pase vi ti piti sa yo, ou wè se pi bèl vi w te konn ap pase nan lavi w. Bon bagay, bagay dous nèt. Pi bèl vi. E vi sa yo, li pa fasil menn. E pa fasil, e pa yon jou fasil jwenn, rejwenn ankò. Paske ansyen vi sa yo pa fasil. Konprann? Paske kounye a la vin gen twòp moun yo, e timoun nan kounye a depi l fèt, li tou gen kontwòl tèt li. Tou gen kontwòl tèt li. Menm ti bebe a, depi l gen 2, 3 zan, li tou gen kontwòl tèt li. Paske epòk sa w ap di la, mwen nan epòk m gen 5, 6 an, m jwi bagay sa yo anpil. E papa m te gen jaden, bagay sa yo, nou anba jaden an timoun ap fè jwèt baz. Kouche kouche nou anba jaden an, ranje fèy, fè ti kabann. Konprann? Fè ti kabann avèk bay fèy bwa kongo. Nou kouche. Ti lago ap fèt. Lago ap fèt. Men nou pa ka gon entansyon vre pou nou di an nou fè yon bagay. Konprann? Men le moman kounye a bay tou. Le moman kounye a m t ap fann moun wi mwen. Le moman kounye a m t ap mete pou moun nan wi. Enben lè a rive papa n ale non. Mete may men.